modènize. Ou èske w pale avèk Garry Conille ki vòlè lajan CIRH la? Kisa w di a Michel Martelly, a Laurent Lamothe ki vòlè lajan Petro Caribe a? Kisa w di a André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Don Kato, Evalière Beauplan ki met tèt yo ansanm ki asasinen yon prezidan? Kesyon pou Barbecue, e kesyon an se pa sèlman pou Barbecue sèlman m genyen l, m genyen l pou tout gwoup Viv Ansanm nan e pou nou menm popilasyon an. Ok, popilasyon an ki Ayiti a. Pèmèt mwen yon segonn zanmi m, pèmèt mwen yon segonn. Fighter, kont ou an, pèmèt mwen yon segonn, 347. Fighter, kont ou an prive, m pa ka voye demann ba ou. Ou sou yon kont ki prive, Fighter. Ou mèt kontinye frè m. Ok mon ami. Ok, nan konba sa gwoup Viv Ansanm mande di l ap mennen an e li mande pou popilasyon an rejwenn li. Men kounya la, popilasyon sa li menm ki gentan genyen fanmi l ki kidnape, fanmi l ki vyole pandan yo peye lajan, y ap gade fanmi yo, kouzen, kouzin, tonton, matant, kote y ap lage grès, po jina sou tèt yo, sa yo bat, sa yo menm tiye aprè yo fin bay ranson an. Kounya la popilasyon sa kounya pandan yo fin sibi tout jan de bagay sa nan men gwoup gang sa menm ki vin kreye viv ansanm nan, ki vin ansanm, ki vin kreye gwoup la kounya la, mande pou menm popilasyon sa pou li rejwenn li. Kòman w panse popilasyon sa, sa se kesyon an kounya a Babekyou, pral rejwenn li nan konba sa, pandansetan menm popilasyon sa li sibi yon pakèt vyolans nan men gwoup sa ke Babekyou se prezidan l lan? Men kesyon an. Si se pou m desann aprè kesyon an w a fè m konnen. Mèsi, pa gen pwoblèm. Ou mèt, m ap fèmen, wi, w ap tann repons lan. W ap jwenn repons lan. Li pral reponn ou kounye a, ou mèt rete sou live la. Mèsi anpil. Trè bèl kesyon, trè bèl kesyon. Ok, mèsi bokou. Mèsi anpil. Mèsi anpil frè m pou kesyon an. Babe, si w pèmèt mwen, si w pèmèt mwen yon segond, e se sa mwen swete ke Ayisyen aprann nan. Ou wè misye, li gen pwoblèm pa l a Viv Ansanm. Li rele nan telefòn nan, li poze kesyon sou sa k ap fè l mal la. E sa misye di an, sa misye di an, on nèg ki nan Viv Ansanm, ki ta fache pou kesyon sa misye poze an, li konn nèg ki nan Viv Ansanm nan p ap janm pran konsyans, li p ap janm kite move zafè. Misye jis bay on verite. Nan verite misye bay la, li pa gen anyen ki deranje on nèg. Kisa misye di ki mal la pou sa ta bay on nèg nan Viv Ansanm pwoblèm? Si on nèg nan Viv Ansanm ta gen pwoblèm pou kesyon sa zanmi an sot poze la, konn nèg Viv Ansanm nan p ap janm pran konsyans pou l kite move zafè. Mwen ban m reponn ou frè m. Ban m reponn ou. M toujou di tout moun padon pou mwen, padon pa, padon diven, padon espirityèl, padon mistik. Ou pran egzanp lan sou yon fòm, mwen menm m konn pran l sou yon lòt fòm. Mwen men sou ki fòm m konn pran l. M konn pran egzanp lan yon ti jenn fanm, nèg yo kidnape, 10 nèg pase sou li, yo kouche l ni devan ni dèyè, epi yo fè fanmi l epi yo fè fanmi l bay kòb ankò. Yon moun konsa, kòman w pral fè mande l pou l padone moun ki fè l zak sa? Yon moun konsa, yon ti jenn fanm yo kidnape, 10 nèg pase sou li, yo kouche l ni devan, ni dèyè. Epi yo fè fanmi l ba l kòb ankò. Kòman w pral mande moun sa pou l padone w? Pa kont kounye an, ban m di w yon bagay, sèl jan yo kidnape yon grenn moun, yo li sibi tò sa, sèl jan pou 40 moun, pou 50 moun, pou 100 moun, pou 200 moun pa sibi menm tò a, se chache yon teren dantant. Kòm kounye a, si nou pa gen fòs pou n ta antre, pou n ta eradike sa pa lafòs. Enben kounye a, an nou dyaloge a moun ki fè l yo. Ann padone moun ki fè l yo, yon fason nan dyalòg sa a, nan padon an, e ke kounye a, pou mòd zak sa yo pa repete, ti demwazèl sa ki te sibi l lan, pou enpeche 30 lòt ti jenn fanm pa sibi l. Padon pa fasil, frè m. Menm mwen menm, pafwa m konn di a ki, kòman m pral mande pèp la pou l padone yon nèg. Oke, yon moun ou kidnape l, w ap vide grès balèn sou li, li te gen yon kay, ou fè l vann kay la, Sa mwen m poko, m pa wè kòman m ap janm padone, mwen menm m pa kwè m ap janm ka padone sa menm non mwen. M p ap kapab non. Ann ale Ralph. Ralph ann ale. Ou fè moun nan, moun nan te, ou kidnape moun nan. Li te gen yon premye kay. Li gen yon kay, ou fè l vann kay la, l voye kòb la ba ou. Ou pran yon premye ranson. Malgre sa w kenbe l toujou w pa libere l. Kounye an, m pa konnen ki bon Bondye ki ka pase nan tèt ou, oubyen fanmi moun sa chache yon dezyèm kòb, li voye ba ou, e lè sa w libere l. E lè sa w resi libere moun sa. Kòman m pral mande moun sa pou l padone w la? Eksplike m. Kòman m pral di moun sa? Kòman m pral di moun sa e padone w? Men pa kont, pou evite lòt moun sibi sa, e wout padon an pou nou pran. Pa gen lòt chwa non. E pa paske m konnen kòmsi se yon bagay ki fasil non. E gon moun mikwo l ouvè. Gon moun ki ouvè mikwo l li deranje. Ou mèt ale, ou mèt ale. E pa paske m konnen l fasil non frè m. Efektivman ou konplètman gen rezon. Men sa m vle pèp la konprann pou m konkli, pou lòt moun ka, pou n ka pran lòt kesyon. Si moun k ap viv Wanda yo te panse konsa, Wanda pa t ap kote l ye la. Èske w konnen Wanda kote l ye la jodi a, gen moun ki te sibi vyòl tou? Èske w konn Wanda jan l ye a, gen lòt gwoup etnik ki te koupe ponyèt lòt gwoup, ki, gen moun, gen nèg ki pèdi manman, papa, frè, sè, matant, kouzin. Gen moun nan sa k pase Wanda e sèl li k rete nan fanmi l wi. Li pèdi madanm li, li pèdi pitit li. Sèl li k rete nan fanmi l. Men malgre sa moun yo pa rekonsilye antre yo pou yo fè peyi a. E de sa wi Ralph t ap pale talè a. Pa gen sakrifis non k twò gran. Pa gen, tankou m te di sa nan yon entèvyou m t ap fè a yon jounalis ameriken. Yo, ok. Si yon moun di m Babekyou n ap mete w nan prizon pou rès vi w, ou p ap janm wè lari ankò. Men, pandan tan w nan prizon an, N ap moutre w bèl wout Ayiti, ap gen bèl wout travay, p ap gen pil gwoup ame sa yo, ap gen sekirite, tout moun ap ka sikile. Mwen menm mwen prè m pran prizon avi pou Ayiti. E pa nan bouch non, e pa pawòl politisyen non. Paske si nou renmen peyi a fòk gon moun ki fè sakrifis. Èske w konnen menm chen 2 pye tankou Pierre Espérance, si m ta wè tout bon nan won, yo ta di m Babekyou, Ayiti ap pou sèl jan pou Ayiti delivre, fòk ou aksepte fè lapè avèk moun sal yo rele Pierre Espérance lan. Daprè ou m pap dakò? Si m pa dakò fè lapè a Pierre Espérance pou Ayiti, konnen m son moun, konnen m pa renmen peyi a vre. Mwen pap dakò fè lapè a Pierre Espérance si yo di m Babekyou, n ap ba ou 20, 100 mil dola ameriken, 200 mil dola ameriken pou fè lapè avèk Pierre Espérance. Pierre Espérance detwi yon pakèt bagay nan mwen. 20 mil dola, 200 mil dola, 400 mil dola ameriken pa ka repare tò Pierre Esperance fè m. 10 milyon dola yo mèt ban mwen la m ap rich, men l pa ka repare tò Pierre Esperance fè m. Men pa kont pou peyi a m prè wi pou m fè lapè avè l. Bon m repete nou sa, Andy Apèd te mete m sou yon liy, te kòmanse fè apèl a Pierre Esperance pou n te jwenn yon chemen antant, pou n te pale, pou te pou peyi a pa t rive kote l rive la, avan menm ke Jovenel te asasinen. Jovenel potko mouri non lè sa. Jodi an frè m, mwen menm, tout sa m ka fè pou pa gen Akayè, tout sa m ka fè pou evite Pon Sonde, tout sa m ka fè pou evite Maryani, tout sa m ka fè pou evite Solino m ap fè l, men pa bliye l pa depann de mwen, pa bliye tou se imen m ye. Lè yon moun sòti pou touye m, m p ap vin kanpe bò w touye m. Atansyon! Piga n panse m pral kanpe bò yon moun touye m non. Ok frè m, ou kòrèk nan sa w di an, ou gen rezon 100 pou 100. Franchman m pa wè kòman mwen menm m pral mande pèp la padone sa. Pou sa pèp la sibi. Men pa kont nou oblije padone l si nou vle peyi a rive lwen. Si nou vle gen lapè, gen sekirite, nou oblije padone youn lòt. Mèsi Jimmy Cherizier. N ap pran 2 dènye moun sou liy telefòn nan. E nou gen aprè sa pou nou bay moun rès tan an se pou moun ki sou ekran yo. E 561 ann pale rapid ki sou 561 ki sou 347 la nou pale rapid. Ralph nan, Ralph nan, Ralph, Ralph nan 10 minit mwen menm mwen prale. Ou konnen m p ap ba w manti. Yeah, pa gen manti. Ou wè m voye di w fèt ki moun. Exactement, Ou wè m di w fèt kiyès. Yes, exactement. Kesyon m nan se pou Barbecue li ye, si l prale m p ap ka pale. Non, 561 se yon kesyon w ap poze. Ou mèt poze kesyon an, li la toujou. Ok, bon. Non, kiyès ki 560, 561? Kiyès, se 561 k ap pale? Mwen menm, mwen menm, mwen menm ki 561. Wi, 407 rete la. W ap jwenn Barbecue toutalè. Ok. E, Barbecue, sa k ap fèt, mwen salye w pou bon travay w ap fè. E, mwen vrèman felisite w kote pou chanjman ou pote nan peyi a paske Pèp la te swaf sa anpil. Paske mwen obsève ke depi nan kreyasyon Jenèf, mwen wè lekòl yo modènize, epi mwen wè ke tout wout debloke, m wè mouvman Jenèf la gen wout anlè, l gen wout atè. Kote nòmalman menm timoun ou alèz nan peyi a. Rele non bagay pou l vin ranse menn. 407 ann pale. Ou wè tout tan nèg, ou wè tout tan nèg a fè moun pèdi? E 407 ann pale. Non, non, Ralph, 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 eskize, ou pa dwe voye misye ale non. Ah, nou, ou pral ale, nou gentan pou n pèdi pou yon pakèt moun k ap soufri, kounye a pou m kite yon inyoran k ap vini. Ralph, ou pa dwe voye misye ale non. Non, men non, non, bon, bon m di w, m pa ka kite yon nèg ap vin inorize m. Ban m bay misye yon ti bout repons nan sa l gentan di yo. Ban m bay misye yon ti bout repons nan sa misye di yo. Non, nou pa gen tan pou enbesil sa yo, Babe, man. Ralph, talè, Ralph, talè. M ap ret tann madam nan ki di kesyon l lan e pou mwen. Ban m sèlman bay misye ti bout repons la nan sa m te gentan tande yo. Rès moun tankou nou pa ka dekouraje batay sa. Restavèk tankou tchoul ki vin avèk lide prekonsi. Ou vin la pou vin di tenten w vin di yo, Ralph pa t dwe voye w ale. Paske w se yon rès moun. Si w pa t rès moun, G9 fòme an me 2020. Viv Ansanm fòme an jiyè 2022 m kwè. Non, ou lwen dèyè Non, ou lwen dèyè la, monchè. Non, Viv Ansanm fòme an jiyè 2023. Talè, ban m avanse. Yeah, Viv Ansanm fòme an jiyè 2023. Ban m di rès moun nan yon bagay. Plan newoliberal ki gen la jodi a k ap kraze peyi a la depi 1982. Sistèm ekonomik ki la yo te gentan moute l pou yo te ka vin kraze peyi Dayiti, kraze agrikilti nou, kraze tout bagay. Rès moun kote w ye, restavèk kote w ye ki ta pral poze kesyon, Ralph pa t dwe voye misye ale. Pandan misye ap vin di w, li felisite nou paske zòn nan, e lekòl, e wout yo, gen wout anlè, bagay e modènize. Ou èske w pale avèk Garry Conille ki vòlè lajan CIRH la? Kisa w di a Michel Martelly, a Laurent Lamothe ki vòlè lajan Petro Caribe a? Kisa w di a André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Don Kato, Evalière Beauplan ki met tèt yo ansanm ki asasinen yon prezidan? Jodi a, se Barbecue Nou pran Viv Ansanm mwen se fòme e G9 fòme an 2020, Viv Ansanm fòme an 2023. Alò tout mal Ayiti gentan gen la sou do Viv Ansanm paske nou te toujou gen bon lopital, nou te toujou gen wout anlè, nou te toujou gen travay. Nou te toujou gen travay, peyi a te toujou gen sekirite rès moun, Ralph pat dwe voye w ale, restan moun kote w ye. E Ralph, fò n pran kesyon madam nan paske pou Ann ale, 407 ann pale, yeah, ann ale, 407 bonswa, ann pale. Pou m ka, se dènye moun m ap pran sou liy yo pou m ka ba moun sou ekran yo pale. Men m pral bwè gwòg mwen la, n pa vin pran m. Ann ale, ann ale 407 bonswa. Ralph apre sa pa kite l non fok wèm wi. E m gen yon moun sou m gen yon moun sou 51 03 a? Wi a. Oh oh epi m pa wè kote w ye non 51 03. Ou sou liy lan la? Wi ba ya m sou liy lan la. Ah ben ok. Ann ale 407 bonswa bonswa 407 nou sa oh 407 m pa t tande 407 m te mete l sou mute 407 bonswa kòman nou ye? 407 èske w prè èske w vle pale? M la, m la, m la. Bondye papa, kiyès ki kiyès ki te madam nan ki tap pale talè a? Kote madam nan? Madam lan ale, madam lan ale, Mwen menm, mwen menm, je la, mwen Li la, li la, ok madam, ann pale madam, wi ann ba madam nan chans li. Map tann madam nan apre. Men m pa ka wè sou ki liy madam nan ye non, kote l ye? Non, li sou live la. Oh Mike ah e se sou non m pral pran ok Mikerlene ok banm fin pran e wi ok 407 ou mèt pale sorry. Waw. Ya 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 m salye w Ralph m salye Barbecue. M salye w tou frè m. On sèl konsèy m gen pou ba on sèl konsèy m gen pou Barbecue paske se yon nèg m ap swiv depi lontan. Se yon ansyen polisye m te byen ak yon polisye m te byen avè l yo te rele Luckson Présumé. E misye mouri tou dènye makana an. Sa vle di m sonje Barbecue se yon bon eleman. On sèl konsèy m ap di w frè m, baton k nan men w se avè l ou pare kou. P ap gen baton pou kite chyen mòde w. Pandan w ap mande dyalòg la, kenbe zam ou nan men w paske w p ap kite vakabon vin touye w. Dezyèm bagay, E, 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 frè m, ban m di w pawòl, ban m di w pawòl. E, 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 a bon cha, a bon cha bon ra. Wè nou menm, nou se retay bon twal. Menm retay nou koute chè. Moun ou wè k ap, frè m, ban m di w, frè m, ban m di w pawòl. Pa gon nèg Ayiti ou tande k ap ranse. Sèl zanmi m ki ka touye m. Sèl moun ki pwòch mwen ki ka touye m. Pa gon vagabon tande k ap ranse la ki ka kole sou mwen. Ou mèt pale, ou mèt poze m kesyon. Pa gon vagabon Ayiti ou tande k ap ranse. Tankou jan m te wè, Tankou jan m te wè ti nonm nan k ap ranse pou. Desann, why yo pa desann yo di konsa, bon, monchè, m pral remet lapolis pòs yo pou n kapab mete yon sous, yon souf. An nou al, an al pran pòs la nan men bandi sa yo. Voye fòs la al pran pòs la nan men bandi yo, epi repare pòs polis sa yo, mete polis ladan yo, pou moun k ap pase Kafou, moun k ap pase, like, e Pòtay, pou yo kòmsi, pou yo gen yon bagay. An nou di Pòtay Leyogàn gen yon pòs polis. An nou voye fòs la al tire kout bal avèk nèg yo. Bagay non. Yo fè nèg yo vin ap bwose bouch yo nan lakou palè, fè nèg yo ap bwose bouch yo sou bèl gazon, fè nèg yo ap fè yon ta de bagay. Nèg yo pa itil anyen. Epi, yo met yon pèp inosan. Ou konprann? Èske ou konprann byen m Yo met yon pèp inosan, tande m wi, tande m wi. Yo met yon pèp inosan a baton, yo met yon pèp inosan a baton, a manchèt, epi y ap di pou kanpe anfas yon nèg ki gen yon zam. Lè l peze gachèt la, 8 bal pral yon sèl kou, 15 bal pral yon sèl kou. Yon nèg, lè l ap avanse sou ou, li gen yon valiz nan do l ki gen demi kès bal, se nenpòt 500 bal. Nenpòt 500 bal sou do l, yo pran yon pèp, yo vin mete l devan. Kounye a pèp sa a, kounye a ki moun ki fè l sa? Seri de jounalis ki rele tèt yo enfliyansè, ki rele tèt yo jounalis, epi se yo menm. Gade, e, Marisena, bon, e, la madam Marisena, ban m di w ti pawòl. Tann mwen. Gon bagay mwen t ap gade avan yè. Lè yon patnè, tande, sorry. E, Best Blood, kite Marisena konkli, paske rezon, m pral gen lòt moun pou m pran, m ap gen lòt moun pou m pran e pou nou avanse nan live la. Konkli. Best Blood pale de jounalis yo. Best Blood, ban m di w ti pawòl. Ayiti se yon peyi mizè li ye, depi lontan nou konnen media est acheté. Pa gen manti nan sa. Mwen m ap di nou sa ankò, mwen toujou gade Barbecue lè li live, but Morvan se afè pa m mwen gade l tou. E se pa paske mwen byen a Morvan, m ap nan, m konn rele l nan telefòn ki pou di ke m pa ka wè si gon bagay Barbecue ap di ki verite, m pa ka apiye l. Se menm jan an tou si Morvan di yon bagay ki fonde, mwen ka apiye l. Yon moun ki gen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Marisena, Bon, pandan w di Morvan e zanmi w lan, fon ti soufri pou frè w, tanpri, silteplè. Ban m sa kòm kado, silvouplè. Fon ti soufri pou mwen. Ban m di w yon bagay. Pandan, e paske w di Morvan zanmi w, wi. E ou wè l te repete l pandan l te live dènyèman. Li te resi admèt ke premye entèvyou l te fè avè m, e men, malgre sa l p ap pa bay manti. Li di yo se yon moun ki te rele l, moun nan te di l se abi y ap fè misye. Talè, talè Marisena. Ban m di w, ou sa m vle, ou di chak fwa m live, ou renmen aprann. Petèt, ou renmen tande m. Petèt, sa yo, mwen gen dwa te di l deja, men sa ka rive ou pa t tande l oubyen ou te tande l deja. Menm si w te tande l, eseye retande l pou w wè si se manti m ap fè mwen menm. Ban m di w yon bagay. Morvan Nou pale premyè fwa an 2018. Ou sonje, ou wè li resi admèt sa. Kounye an, lè n fin pale a Morvan, nou gen nimewo n ap echanje enfòmasyon. M pral, premye bagay Morvan pral fè m, m pral kòmanse pa konprann. Premye premye bagay Morvan pral fè m, se nan dosye Matyas ki se chèf Boston nan Site Solèy. Lè Matyas Ale ki laj Matyas? Matyas nan 27 an kounye an. Lè viv ansanm, lè Jenèf fèk fòme, Matyas ti jenn ti gason, Matyas pa ka pran presyon sa yo. Bagay politik, y ap di yo gang, e Jovenel federe gang, Matyas sove. Morvan di Matyas sove a 300 mil dola ayisyen, 70 mil dola ameriken pou Jenèf. E sak fè Matyas ale pou Babekyou pa touye l. M rele, m pran telefòn mwen, m rele Morvan. Ak gen la frè. M poze. M di yo men, e kwa m di w lè w bezwen yon enfòmasyon menn, mande m li menn. M di misye wè, gen enfòmasyon m ap ba ou, menm nèg nan Viv Ansanm p ap menm konn se mwen ki ba ou l. Menm nèg nan Jenèf p ap menm konn se mwen ki ba ou l. Potko gen Viv Ansanm. M di menn, Matyas pa ale poutèt sa, moun ki di w sa e manti l ap ba ou menn. Matyas ale Paske e li pa ka pran gwo presyon sa. Mezanmi pataje live la mwen banm kèm nou konnen m renmen sa. Kounya li dim non chinwa m yo pap banm manti. Li dim chinwa m yo pap banm. M di ok. M di Morvan kote nap pale la tout nèg Jenèf nèt ap negosye a Matyas pou fè Matyas tounen. M di tout nèg Jenèf nèt Nan bèl pale a Matyas la pou nou wè si n ta fè Matyas retounen. M di misye ban m di w yon bagay menn. M di ban m di w yon bagay, Matyas pral gen pou l tounen la. Li di m ou manti, Matyas ale nèt, Matyas pè w, Matyas konnen w danjere, li p ap vini. M pa janm bliye sa, yon vandredi Matyas tounen. Mwen k kouri pran telefòn mwen. M rele l, m di yo frè, ou wè lè m ap pale ou pa vle tande m, mwen di w pa fè sa menn pou w ap plede voye moute nenpòt jan. M di men Matyas tounen. Li di pa manti, m di ok. M di kote m ye la? E Site Solèy wi, men Matyas vini, nou pral retounen enstale Matyas ankò. Epi, Matyas retounen Site Solèy. On premye manti. Nan dosye Evelyne Sincère, Maricena ou ka di w konn frè m, men w pa konnen m, mande moun ki konnen m pou w wè. M frajil amò. Tande, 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 tande. Tande, tande, eh, pa fè, fè retrè. Tande. Mwen konn frè w ki se yon moun ki trè, yon tip trè de byen. Se pa pou di w mwen menm ki gen relasyon avè l, mwen. Ok, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, Marie. Non, men kote m t ap vin avè w, men kote m vle vin avè w, men kote m vle vin avè w. Moun ki konnen m, moun ki konnen m, konnen m se yon moun ki sansib amò. Pandan m sansib amò pou moun nan, m frajil anpil. Paske m p ap kite w fè 10 sou mwen. M p ap kite w fè ladènyè sou mwen menm. Men m se moun ki renmen moun, ki frajil. Kòman w konprann antanke pè de famiy pou m ta aksepte pou m ta pran Evelyne Sincère e ke pou m ta patisipe nan mòd bagay konsa? Tande m wi. Morvan di, Morvan di e ke se mwen menm ki pran Evelyne Sincère. E lè bagay la rive Evelyne Sincère lan, li deranje m paske j'ai une fille, m gen yon pitit fi. Mwen gen yon pitit fi. Sa vle di gen bagay m pa tolere nèg fè devan m. Gen bagay m pa aksepte moun fè devan m. Mwen gen yon pitit fi. Epi pou m tande dosye Evelyne Sincère lan. Morvan ou di dosye Evelyne Sincère lan se mwen menm ki fè l. Men m pral kòmanse plis konprann dosye a e lè m wè Reginald Boulos kouri antre nan bagay la. E m gentan ap m gentan ap denonse Boulos. M di gèt! Dosye a genlè gen gwo moun ladan l bagay la e pou lajan l ye. E m gentan gen dosye bagay masak Lasalin sou do m wi. Epi m di bon, e pitit manman m mwen ye, m pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè.